Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se reyalizatè pa nou an, Brisson Love Design. Jodi a nou pase la pou nou fè w konnen ke pwojè Konsekans lan, li se yon bèl pwojè ki plen leson moral ladan l. Donk n ap fè w konnen, pou w ka konprann pwojè a pi byen, nou konseye w al gade depi nan premye epizòd la. M garanti w, ou p ap regrèt. Tchaw, bon travay! Oh, kòman w ye la, frè? Oh, m la wi, sè m. W ap fè yon ti bale la? Wi. Tande non, m pral soti deyò a, m pral jere yon bagay. Rete la, piga w soti, tande. Ah, ok, m ap soti. M pral soti deyò a. Men, kote frè m? Li soti wi, li te di m maten an la li pral nan babè pou l ka jere cheve l. Ah, ok. Ok, tande sa m di w la wi, gen bagay nan kwizin nan, fè manje pou w ka manje, tande. Wi. M ap vini, m p ap twò rete non. Ok. Piga w soti non. M p ap soti. Ebyen ok, m ale. Ok. Ou vann fanm ki fèw la pou lajan ak pouvwa. M pa gen dwa janm pale avè w ankò non menn. Mike! Vouzan tande menn, pa pale avè m. Non menn. On vye chon menn. Anben ok. Kòm ou pa tande m frè, konsekans la ou gen pou w peye l trè chè tande menn. Kounye a w pèdi tout bagay. Tout rèv ou yo fin kraze. Paske ou bliye rasin ou. Kounye a se konsekans ou peye. Manman kriye, manman plenyen. Oh, frero. Oh, frè m. Sa k pase? Epa w chita la pou kò w? Ah wi, menn. Kot madanm mwen? Ah, li fon soti. Li pa di w bò kilè l ap antre? Hein? Li pa di m bò kilè l ap antre non. Oh, frero, wi, ou bliye si n te gen pou n pati? Men, e pa manti vre non, men sè m te di m pa pati wi, men. Ah, monchè, pa sa w ap di konsa. M pa ta renmen al vizite plas la pou w ap byen pase, menn. Wi, men sè m te di m pa pati. Frero, Pa okipe sè w tande, sè w son moun tèt cho l ye. Ou konn sa n ap fè? Ou pa menm bezwen al chanje w, pase m wè w gentan bon la. Ou konn sa n ap fè? N ap nik pran moto, pase machin mwen an pa nan anba a la, n ap nik pran moto epi n pral byen pase, m pral fè w byen vire tande. Sè m te di m pa pati monchè. Ou pa bezwen manje? Manje m ap gentan ap bouyi la. Manje sa yo pa bon devan sa m pral mennen w manje a la. W ap rebite manje. Ann ale tande men. Sè m te di m pa pati. Freo, ou pa kwè nan mwen? Bon m di w ann ale epi w ap di sa. Ann ale men. Ann ale, ou pa bezwen pè non men. Ou di m ann ale. E freo m ye monchè. Ou panse m pral fè w yon bagay mal? Ann ale men. Depi m di w ann ale, se ann ale. Non, e pou sè m wi. Oh, Mike, sa w genyen pou w ap kriye? Fayou. Kisa w genyen? Pale avè m. Pwoblèm mwen anpil. Men kisa k pase Mike? Ou te di m manman w mouri deja. M pa panse se bagay sa k ap trakase w toujou. M pa kwè e tout bagay k ap travèse m m ka di w. Men Mike, se avè m ou ye la nan kay la. Si gon bagay k ap pase w pa di m, kiyès ou pral di l? Kòman w ap fè jwenn yon solisyon? Se avè m pou w pale. Sa w genyen? Just fè yon bagay? M pa kwè se Just ki fè m anyen. Men poukisa w ap kriye tout kriye sa? Ou pa alèz? Se vre m ka konprann ou sonje manman w. Men m di w sa deja, manman w mouri deja, ou pa sipoze ap plede bay tèt ou pwoblèm. Mwen menm tou, lè w fè sa, ou pa konn ki efè sa fè sou mwen. Men Pari, m pa ka di w tout bagay non. Mike, silvouplè, pale ansanm avè m. Pale avè m, sispann kriye, m pa vle sa. Pale avè m Mike, oke. Ebyen oke Fayou. Pale avè m, pale avè m. Fayou, m pap kapab. Sa w fè m konsa Mike? Gad on betiz mesye, ou ap kriye m mande w kisa w gen. M pa kapab Fayou. Jess, m ap pale ansanm avè w, m kite w la byen pwòp kounya m vini w ap plede kriye. Oh oh, pa fè m sa. Men mwen wi sista. M vin la, m jwenn Mike ap kriye, m pa konn sa k pase, m mande sa l genyen, li pa vle eksplike m. E nou m te kite la. Men sista, e talè a m te chita la m ap pale avèk Mike, m pa gen ansanm avè l non. Son bagay m pa ka konprann. M pati, m kite w la avèk Mike, ou te chita w ap pale ansanm avè l. Piga se ou k di l on vye mo non. M konn kiyès ou ye. Se eskiz m te mande l sista, m pa di l anyen ki deplase non. Epi l ap kriye san rete konsa. Èske se pa yon pawòl ou di l ki deranje l? Non. M konn kiyès ou ye, m konnen w kapab fè sa. Sista ban m di w sa. Mike, w ap oblije pale ansanm avè m, w ap di m sa w genyen an wi. Paske m p ap ka pran nan kay la la konsa. W ap plede kriye tout lasent jounen. M p ap kapab non. M ap degaje w pale ansanm avè m. Se chita pou m chita Mike, pou w eksplike m kisa w genyen, m ap tou ret chita la ansanm avè w. Mwen menm avèk sista m tou la, degaje w di m pwoblèm. Bon, freo, ou konn sa k pase la menm? E, m gon patnè m ki ret nan zòn nan la. Sa vle di m pa vle pou misye vin rele m apre pou misye di m e pa m pase m pa rele l. Li ka wè m epi mwen menm m pa wè l. Sa w konn ki pase? M ap antre kot misye anndan, ou mèt fè yon ti chita tann mwen la. Anben oke. Ou pa bezwen pè non. Oh, m pa pè. Depi m avèt frè m, m pa ka pè monchè. Anben oke, pa gen pwoblèm. Oke. Epi pou manje a, tounen m tounen la ou pral byen pase. Ey, pandan w di manje a menn, kot manje a vre menn? Anben e sa m di w, ou pa bezwen pè, m di w tounen m tounen ou pral byen pase. Tann mwen menn. Men fò nou fè rapid anvan sè m vini. Ou mèt poze w la, pa gen pwoblèm. Tande freo. Anben oke. Anben oke. Yeah. Ok Fayou, m pa gen pwoblèm pou m di w tout sa k ap travèse m. Men pwomèt mwen ke sa m pral di w lan ou pa pral aji mal, ou pa pral pran m pou sa m pa ye. Non Mike, m pwomèt ou sa m p ap fache. Ok? Ok. Se talè a pandan m ap dòmi, kòmsi m wè manman m parèt, li di m se mwen k mete l kote l ye a. Oh! Kòman w eksplike sa w di a Mike? Menm mwen, m etone lè m wè l parèt li di m sa. Li di m se mwen k koz li mouri. Piga w fou non! Kòman fou a? Hey! Ou genlè pèdi kontwòl tèt ou, enposib. Pou m ap eksplike yon bagay konsa epi pou w wè m ap kriye tou pou w ap di m fou? Se yon bagay m pa ka konprann. Men èske li pa ba w rezon ki fè li vin di se ou menm ki koz lan? Sa k pase? Li pa ba w okenn rezon? M ap raple m li te di m poukisa wi. Talè. M ap raple m li te ban m rezon an wi. Li te di m konsa, se yon zanmi m ki te mennen m ka yon ougan pou m te ka gen kòb. Men m sonje ougan an te mande m yon manman poul. Men m pa konn kisa k manman poul la, m te chwazi di l m pa gen pwoblèm m ap ba l manman poul lan. Men genlè se manman m te vann nan plas manman poul la. Èske w serye ak sa w ap eksplike m nan la? Kòman si m serye a? Yon zanmi w ki t al ki te. Talè Mike, e pa nan rèv ou wè bagay sa w ap esplike a la? Men m byen di w wi, talè a m t ap dòmi, l vin pale avè m. Mike, ou serye la? Men non, ka s on vizyon. Ka s on rèv oubyen s on vizyon. Oh oh! Zanmi w lan andeyò oubyen kibò zanmi w lan te rete? Moun kibò li ye? On moun andeyò menm kote avè m. Mike, ou serye avèk sa w ap di yo la? Kòman si m serye a? Bon m di w se yon zanmi m ki mennen m. Non, non, on malfektè w te la Mike? On malfektè. On zanmi m ki te mennen m. Ou gen pwòp manman w pou vann li Mike kounya la. Non, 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 non. Pa kwè. Sanble ke ou nan dòmi, ou ap reve, pa vre? Ou gen pwòp manman w pou vann li? Hehe! M panse w t ap konprann mwen. Non, m konprann ou ase. Ou konn kòman m pral konprann ou plis la? Al pran ti pakèt ou yo anndan an, w ap fout ou deyò la. Paske se yon malfektè yo ka vann mwen nan kay la la tou. Sista, ban m di w, men avan l te pale Di m kisa? Kisa w pral di m? Kisa w pral di m la? Men sista, l te konprann tou. Pwòp manman l li tiye, pwòp manman l al vann li pou l gen lajan. Kounya la, se lajan sa yo ta pral fè m manje la, Mike. Sista, ban m di w, ou te ka nan menm pwoblèm ansanm avèk li tou, se pa Ou konn sa k pase ou menm? Ou konn sa k pase? Si w pa bezwen m rache bouch ou an kalòt la, antre, antre nan chanm ou. Non, sista, sa m p ap aksepte. Chouchou, cheri, m te vle ede w. Sista ban m di w, anvan l pale ansanm avè w, li di w konsa pou l eseye konprann li. Sa w te reponn nou te di. Ou konn sa k pase? M pale ansanm avè w deja wi. M pale ansanm avè w deja. Ti cheri, m gentan pale avè w Mike. M konprann ou. Men wè jan m pral konprann ou pi plis? W ap fout ou deyò nan ti tèt kay la la pou mwen. Sista! Paske ou kapab vann mwen nan kay la oubyen. Oubyen, se swa ou vann mwen oubyen ou vann grenn sè m nan ki nan kay lan la wi Mike. Pwòp manman w pou vann. Li pa t ap janm fè eksprè, imajine w ke se manman l li ye. Pa konprann ou menm. Gad yon tenten. Ou konn sa k pase? Ou pa gen anyen w ap di m la. Mesye silvouplè. Kisa k pase w? Fout ou anndan. E mwen k dirije isi a, e mwen k te vin avè l. M ap mete w. Ou prale tou dousman. Paske w ka vann mwen nan kay lan la tou. Oh, pwòp manman w ki fè w? Èske w ka ret tande? Oh, gad yon malfektè m te vin met nan kay la, bay fout ou deyò, ale, m pap kapab. Fayou, m panse pa gen moun ki pafè nan mond sa. M fè yon erè, m dakò ke m fè erè a. Men se pa t avèk pwòp konviksyon m te fè l. Se yon zanmi ki te pran tèt mwen, ki te mennen m kote a. M panse si m te ka mande w pou konprann mwen, ou te fin aksepte pou konprann mwen, se pa konsa w te ka reyaji. Si w ap pale, pale byen la tande. Lè w di m se pa pwòp konviksyon w, mwen te fòse w fè l. Men m di w se yon zanmi m ki te mennen m. Si se ta pou mwen, manman m pa t ap janm mouri. Manman m se sèl mwen li te genyen e se sèl li menm m te genyen tou. Ou panse m t ap janm vann manman m pou m gen lajan? Sa w fè la? E pa vann ou vann li la, li pa mouri? Men si sa l pa fè eksprè. Èske w wè m gen lajan jan w konprann li? Men, ou fin vann manman w, kot kòb la? Kot kòb sa yo? M panse la gen yon lòt pwoblèm la ankò. Ki pwoblèm ki gen Mike? Ou ka imajine w, m fin jwe bòlèt la, lè pou m al touche, pandan m pral vin nan wout lan la, m ap pase pou m al touche, kè m kontan, lè m pase m jwenn mèt bank lan mawon. Gad figi kriminèl la! Ou fin vann madanm nan epi mèt bank mawon avèk kòb, gade! E m ri kwè sa m ta fè w la wi. Sa èske w oblije ap reyaji konsa? Li fin vann manman l, li pa gen lajan. Ah! M pap kapab. Kounya konsa w ka vann mwen nan kay la la tou, bon w vann sè m nan la tou. Apre sa, ou bay parèy ou yo manje lajan. Ou fin vann malerèz la epi ou pa vin a kòb la. Ou pa gen kòb nan men w. A kisa w ap viv? Pou kisa w te vann li? Pari ou konprann mwen non. Ou pa gen lajan, ou pa gen manman. Kounya la pou m aksepte w nan ti tèt kay mwen an? Pandan konbyen tan? Kounya la, ou pa gen manman ou pa gen lajan? Hey! Pa grav. Sista cheri, vini m pale. Ou pa gen anyen w ap di m non? Fon ti Eskize m, malfektè, eskize m. Men sè m cheri, fòk ou eseye konprann li. Nou tou de a nou te ka nan pozisyon an tou. Ou menm ou te ka ladan l, mwen menm m te ka ladan l. Imajine w ke manman l, li pa t ap janm asepte pou l vann manman l avèk fèm kondisyon. Mete w nan plas li, mete m nan plas li tou. Eseye konprann li bebe. Fè sa pou mwen please. Please sè m cheri. Please baby, tanpri manmi, eseye konprann li silvouplè. Kòm ou se yon sè m renmen anpil, ou pale ansanm avè m, m ka konprann ou te ka nan sitiyasyon an tou. Bon, m kapab di, m ap gade l nan kay la la pou 2 jou. Paske w pale ansanm avè m, m konprann. Poutèt ou menm wi, m ap aksepte l pou 2 jou. Ebyen ok, mèsi bebe. Kanta pou ou menm Mike, kisa w konte fè ansanm avèk zanmi w l ap fè w vann manman w lan? Kisa m konte fè avè l? M panse sa gentan fin pase. M ka eseye bay sa vag, paske li gentan pase deja. Kisa w fè bouch ou di la? Manman w wi w ap ba l vag. Ou poko konn sa w ap di a. Li fè w vann manman w pou lajan, kounya pou w ap ba l vag. Lè fini ou konn sa k nèvan nan istwa ankò. Ou poko konn sa w ap di a tande. Li fè w vann manman w pou lajan, epi w pa jwenn lajan. Manman w pèdi. Kounya w pèdi ni sak ni krab, e pa la cheri. Ebyen nou te gen yon plan pou sa? Si nou gen yon plan, m panse nou ka pale avè m. Plan e nan men w pou l ye Mike. Paske se manman w ou pèdi epi se lajan w ou pèdi ankò. Ou pran pòz kannannan, ou kannannan vre? M panse si m te konprann sa k t ap pase yo, se pa konsa m t ap. Kounya la se sa k fè chak jou w leve, w ap griyen dan w, ou fin mèg nan kay la la, w ap panse pandansetan w konnen se yon zanmi w ki fè w vann manman w, kounya pou di w ap bay sa vag. Ou panse si m te konnen m t ap rete la m pa janm di w anyen? Ebyen Mike, m konprann ou. Sè m pale ansanm avè m. Mete m nan pozisyon menm jan avè w m konprann. Depi avan, m te gentan pwomèt ou, nan nenpòt sikonstans ke w ye an, m ap ansanm avè w. M pwomèt ou, Mike, m ap fè w jwenn jistis manman. Men sè m, kisa w konte fè nan ka sa? Bon, m gon w zanmi m wi, Baky. M ap tcheke Baky wi. Epi, M ap di nou sa k tonbe. M panse Baky ap ede m a 100 pousan. Sa se zantray pa m li ye. M ap tcheke l epi m ap di nou sa k tonbe. Nou mèt antre wi. Joyce, pran telefòn nan anndan m m pral rele Baky. Ebyen oke. Bagay yo anpil wi. Ah wi papa, pwoblèm ki mete nou deyò la. Kenbe sa, di tout sa w bezwen. Veni papa. Mwen te gentan fè lòt wout deja wi ti gason. Ah ou konnen papa. Kontra w bout a lòt ougan an. Kontra m bout. Sa m wè w vin fè ou gen kè pou fè l? Bon papa, se ou k ap deside mwen m poko konn kisa n ap fè. Si w pa fè l tou papa, ou pa pase lòt moun nan plas ou a. Wi. Eh papa, m pa gen pil pale m ap fè non, m te gentan mache tou kòrèk. Sa w di m nan se li m ap fè, m te tou mache a misye. Ebyen, ti gason, tout bagay gentan regle wi la. Gentan regle papa? Bon, lakou bò isi a, e 3 jou n bay wi nou menm. 3 jou pou l mouri? Wi. Misye te dwe gentan mouri la deja papa. Monchè, ti gason, konn sa w fè, ou mèt ale wi, pa gad dèyè. Ebyen oke papa. M gentan voye frape l lontan. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke ti gason. Pa gen pwoblèm. Dakò. Oh oh! Hey! Se pa l ap tranble? Ou poko wè, depi n tande dyaspora n kouri pote boure. Epi ay, n ap vin pwofite. Leve wa, leve w n ale tande men. Leve! Mache! Ou poko wè, w ap mache jan pou mache a. Epi w wè kote m mete w la, se mwen k pou kòmande w. Sa m di w fè, se li pou w fè. M ap fè nou konn jòj isi. Lè n tande dyaspora, tout bouda nou bat, nou pa menm bezwen konn sa moun fè pou yo fè lajan. Ay ti kontra sa mwen ki ta pral peye l pou ou. Gad figi w t ap griyen dan w sou mwen. Hum? Wood? Wood? Oh, cheri. Oh, epa w te gentan vini? M rive la m pa wè okenn moun. Ou pa wè okenn moun? M te di Wood rete la wi, ou pa wè Wood? Oh, m vin la m pa wè Wood non mwen, m panse ou k pati avè l. Non, m di Wood rete la. Oh, sa w konnen, m te kite l bagay pou fè manje nan kwizin nan. Vant li plen, ou ka wè l ap dòmi oubyen li dèyè yo. Ah, sa ka rive l dèyè a tou l ap fè yon ti netwayaj. Ah, ebyen oke. Lè fini m al wè kote m wè li. E pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, m pral mete sa yo la. Pa gen pwoblèm. Mezanmi dat m rele w la Baky ou pa janm vini m oblije vin kanpe deyò a la m ap siveye w wi. Sa pase, sa m wap rele m wap di m konsa fè m fè m sa pase pwoblèm. Pitit o m nan pwoblèm nan pwoblèm nan pwoblèm depi maten m sòti Briso soti l al fè cheve l, m kite Wood nan kay la la lè m vini m vin jwenn Briso chache Wood m pa ka wè Wood m chache Wood nan tout kay la m kanpe la m pa wè Wood non. Misye fèk sot andeyò pi gade sou moun li moute l ki desann li desann nan vil la non. Wouyy franchman m pa ta kwè yon bagay konsa m pa ta kwè yon bagay konsa non. M kòmanse enkyè, m pa konn kisa pou m fè. Li pa konn isi, li pa moun isi. Ou pa t gentan ba l yon telefòn? Non, m poko fè bagay konsa non. Kyèt, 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 sitiyasyon pèdi lavi la non mesye. Pa di bagay konsa, an, w ap fè m enkyè plis. Sa w gen la? Ey, sa rive sou ou kounya? Oh, anben ok, ok men. Kiyès sa, sa w gen la? Sa k ap pase konsa la? An, non, yon demwazèl ki rele m Fayou ki rele m. E anben, ban m di w cheri, anben, fò n ta chache l wi men. M pa konn sa pou m fè ankò. Mwen m chache tout anndan, ou konnen kay la gwo, m pa ko wè, m pa konn sa pou m fè non. Misye fenk vin nan zòn nan la mesye o. Gade ki nèg a yo tiye l non mesye. Bagay sa kòmanse tèlman fè m pè, m pa konn sa pou m fè non menm. Ki kote w te gentan moutre? M pa ko sòti avè l e sèlman m kwè e Bouso te di l gen pou l sòti avè l men e poko jodi a. M te di l pa sòti jodi a menm. Ebyen m pa gad bagay sa konsa, fò n chache l wi. Ebyen wi, fò n jere sa. Ebyen n ap pran lari. Anben wi, e pou sa m rele w la wi. Ebyen ban m di w chè a, m gon wè demwazèl ki rele m kounya li di m vin kote l touswit. Donk m pral kote l epi m ap tounen kote w touswit touswit pou m konn sa n ap fè. Fò w vin kounya wi, e Baky m pa konn sa pou m fè m kòmanse twò enkyè mezanmi. M ap vini, m ap vini chè. Tande m ap vini kounya. Ebyen ale vit m ap tann ou.